dlo, ban m 100 goud. 100 goud pou ban m, ou pa ka ban m menm. Bon, e si m pa gen kòb menm. Ou pa gen kòb? M pa gen goud nan pòch mwen, frè. Ou di ou pa gen goud? Menm 5 goud m pa gen non. Menm 25 goud ou pa gen. Yo pa yon bèl ti fanm menm. Men manzè ap antre. Gade yon, gade yon bèl fanm. Yo, Nono. M pa konn blage non. Ou pou ede m non. Ah, monchè, mwen m son nèg ki jènjan. A vle di, depi w te gentan fin di m sa, pou m lage l pou w de m pa di w, depi m di A, fò l di B. Lè sa w tou gen fanm nan men. Bon, konnen sa k nou di a. Mete m deyò, frè, mete m deyò. Bon, ou konnen zanmi m ye non, m p ap pa jere w menm. Yo, mwen tann nou la. M ap vini. Fò w konfyans mwen. Ou konnen. Ok. Bonsoir. E kijan aktivite yo ye? Tout bagay anfòm wi, gras a Dye. Ok, ok, ok. E, men ou pa fè nouvèl menm? Non, m pa renmen fè nouvèl non. Ah, sa k fè m di w sa? Sa vle di, ti nèg sa ki lòt bò a, li di m yon bann bagay de ou. Oh, kòman sa? Esplike m non. Paske, sa misye di m lan, m santi m wont pou ou. Ou wè mwen ki gason, e pa mwen li di sa, m santi m wont. Misye di konsa, oh, ou se yon ti bouzen, bay. Misye di m yon bann bagay sou ou, oh, li konn anpil nèg pase sou ou. Men ti nèg sa rekonèt mwen? Bon m pa konnen ti nèg la. Si w kwè se manti, m pral mande misye. Ebyen, mande l pou mwen. Se pa vre Dima? Ye, ye! Epi pou yon gason konsa ap di yon bagay sou yon fi. E mwen, mesye, m santi m wont pou lè misye ap di m bagay sa wi. Wè, m pral, wè, m pral mande misye, wè, m pral, wè, men n ap fè m siy, genlè gen lòt bagay li pral di m, m pral kote l. Ebyen, kote l m ap tann ou. Fanm nan pou ou menm. Li gentan bon menm. Ou mèt ouvri kò w. Banm di w fanm nan pou ou pou ti tande. Fanm ou pa kwè bon. Bon e mwen ki rive sou li. Hein, m di je soutiyè. Ah monchè. Ki lè w konn blage anpil? Tande monchè. M tèlman konn blage yo rele m, yo rele m ti konn blage. Sa w konnen fanm nan di? Fanm nan di konsa. Oh, li te gentan renmen w. Men li te konn wè w. Men li te wont e rive sou li di w sa. Ben sa wa. M santi sa, m santi sa men. Pou jan l ap gade m anba a. Anben sa menm. Men li gentan renmen w. L ap pede tenyen je ban m. Li di men Bondye mete m sou chemen l. Epi m vin di sa. Epi sa w konnen fanm nan di? Fanm nan di konsa, oh silvouplè fè l kado 20 dola. Ou konprann? Aprè li deja gen fanm nan men l. Kounye a fanm nan mande w 20 dola. Fanm nan li mande m lajan bonè wi men. Non, e pa mande w lajan bonè. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap bay li. Anben fanm ou di w fò w bay li. Paske fanm nan se pou li, se yon moun bay, fò w ka bay li. Bon men koute bay. Fanm nan nan depla menm la wi. Se nan depla menm. Bon men koute. Ban m, ban m, ban m. M konnen w. Wa vagabond. Ah, se sa ban m fanm nan mesye. Sa w konnen misye di m? Misye di m konsa li poko avili w, se kounye a li pral fè moun pou ou. M sezi. Oh, kòman sa? Ebyen misye konnen m. Wè, fon ti lonje men w pou w demontre ke misye pa pran nan presyon. Lonje men w pou wè. Fon ti lonje men w. Men li. Dima! Manman! Ou pa pran nan presyon, ou pa pran nan presyon. Oh, misye ba fanm nan lajan mesye. Oh, ebyen se vre. Ann rele misye pou mwen non silvouplè. Ah ok, m pral rele l. Monchè, bon m di w jèn jan m ye, m di non mwen di bon. Ale, mete dwa la monchè. Fanm nan ka fourinen, ka panse se kout bwa w pral bay. Men misye sòt. Bon mwen menm, gen lè li panse m bay 100 goud la. Alòs ki gen isi? Salut bèl ti zanj. Bonswa mesye. Map bò la mesye ou pa pran. Gason kòman ou fè soumoun konsa? Ou konnen? Woy misye mouri. Baba!